Gwo pale anpil antre Klass e Kreyòl la. M vle pale de Richie e Ti Joe. Mezanmi, bagay sa a, pwoblèm kiyès k ap jwe avan, kiyès k ap jwe aprè sa, kòmanse dejenere. Bat bravo silvouplè pou kreyòl la, se te yon reyèl plezi pou m t avè nou aswè a, yon gwo bravo pou tout fanatik kreyòl la k fè deplasman an la kounye an, menm akèy la, fanatik kreyòl la pral deplase, li pral danse avèk Klass ki pral kontinye sware a. Fò m di nou ke men menm avèk Patrick Fab ki siyen kontra aswè a, we have a deal, we have a deal, we have a deal. E m ap di l an piblik devan tout moun, se ke aswè a m jwe avan, men next time m ap jwe ak Klass la, se Klass k ap jwe anvan. Si deal sa pa respekte, it might be the last time that you guys see this lineup because it doesn't make sense at the end of the day. Ok? Nou fè sakrifis la, nou jwe avan, and it's okay, it's alright, it's all good. We have no problem with that. But next time we're playing with Klass, we are closing the show. Thank you guys. I love you guys. I love you very, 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 very much. Tout fanatik nan sal la, bat yon gwo bravo pou kreyòl la silvouplè. Kreyòl la, kreyòl la. Yes I. Bat yon gwo bravo pou Ti Joe. E mwen yo pa peye m pou m pale, yo peye m pou m jwe konpa, m pral jwe konpa. Sèl bagay m ta swete lè kreyòl la ap fè fèt, lè Ti Joe ap fè yon fèt avèk kreyòl la, l envite Klass vin jwe. Paske Ti Joe fè anpil fèt, kreyòl la fè anpil fèt, yo poko janm fè yon fèt pou yo envite Klass vin jwe. M ta renmen yo envite Klass vin jwe epi Klass ap pran tune li ouvè fèt kreyòl la. San pwoblèm. Fèt sa lè l te si kontra siyen, se Klass sèlman k t ap jwe. Yo di nou y ap ajoute kreyòl la, nou di ba li. Epi kounye a s on pwoblèm. Nou reyalize ke tout pwoblèm nan se Klass yo toujou ap lonmen non. Gon seri de djaz ki pa jwe a djaz, nou menm nou jwe a tout moun. Ankò yn fwa bat on gwo bravo pou kreyòl la silvouplè. Yes I. Ti Joe next time wap fon fèt envite Klass nap vin ouvè pou ou cheri. Yo di w jwe konpa. Wap rablabla. Gwo pale anpil antre Klass e Kreyòl la. M vle pale de Richie e Ti Joe. Mezanmi, bagay sa a, pwoblèm kiyès k ap jwe avan, kiyès k ap jwe aprè sa, kòmanse dejenere. Èske Roody Roodboy se yon fenomèn? Èske Roody se yon fenomèn? Se deba sa ki gen sou entènèt la tou, kote Carel ap defann ke Roody se yon fenomèn, epi yon pakèt lòt moun ankò ap di non, Roody pa yon fenomèn. Ebyen mwen menm m pral di nou kisa m panse. M pral di nou kisa m panse e jan m toujou di nou, sa m panse a, se sèl mwen k ap panse l. Remak m ap fè yo, se sèl mwen k ap fè yo paske mwen pa swiv enfliyans, mwen sèlman tande, m gade, m analize. E sa k fè sa m panse yo, se sèl mwen menm n ap tande k ap di yo. An reyalite, m pa la pou m jije, pou m di kiyès ki gen rezon ou pa. Men sèl sa m konnen, antanke yon moun ki ap evolye nan kominote a, m p ap di nan biznis lan, paske yo pa vrèman konnen, men m la, m la, m la. E m lib pou m di kisa m panse. Kisa m panse de yon tèl sitiyasyon. Paske gen yon gwo chire pit antre 2 atis sa yo ki se Richie e Ti Joe. 2 atis ke nou vrèman konnen se 2 lejann, 2 gwo bout tonton atis. Donk ki gen bif sa antre yo. M panse mwen lib pou m di kisa m panse. Sitou de deklarasyon ke 2 mesye sa yo sot fè nan bal sa ke yo te jwe ansanm. Ke selon anpil moun tou se yon bal ki pat menm pran, ki pat menm gen anpil moun ladan l. Men malgre sa, malgre sa, nèg yo nan deklarasyon ke yo fè, yo kreye pale anpil la. Yo kreye pale anpil la. Sa vle di, sa nèg yo, sa, kòmsi, kòmantè nèg yo fè yo mache plis ke bal la, daprè jan moun yo pale. M pa t la, m pa konnen, m pa konnen. Men sèlman, ti bout videyo m gade yo, mwen menm, m gade yo, m analize yo, m pral di nou kisa m panse mwen menm. Premye bagay, jan Klass fè biznis li, daprè jan mwen tande Wilfrid li t ap eksplike l, jan Klass fè biznis li, m panse ke jan de pwogram sa yo, jan de bal sa yo, se pa kote e ki bay espas oubyen ki bay dwa a jan de deklarasyon sa yo. Sa vle di, selon mwen menm, deklarasyon ke Ti Joe te fè a, gen de bagay ke mwen jije ladan l. Premyeman, si pwomotè lan, oubyen moun ki te òganize pwogram nan, m pa konnen, li te gen yon deal avèk Ti Joe. Ti Joe pa t, selon mwen menm, li pa t sipoze vin di sa an piblik. Si l te gen yon deal avèk pwomotè lan, li te sipoze tann next dat lan, next pwogram nan, next afich lan kote yo pral jwe ansanm nan. Epi si sa li pa respekte, anpil moun ta pral pale pou di Ti Joe ta pral jwe avèk Richie oubyen Kreyòl la ta pral jwe avèk Klass, Kreyòl la pa aksepte jwe paske Klass pa vle jwe avan bagay. Lè sa a Ti Joe t ap ka pran mikwo pou li pale, pou l di ok men sa k te di, men sa k te di, men sa k te di, men sa k te di. Men nan premye bal la, oubyen lè m di premye bal, se pa premye fwa yo jwe ansanm, se pa sa m vle di, m ap pale aprè deal lan. Premye pwogram apre deal lan, ou annik fin jwe epi ou mete piblik sa nou te pale an prive a, m panse sa li pa twò fè sans nan tèt mwen. Li pa twò fè sans pou mwen. M panse Ti Joe, selon mwen menm, pa t oblije mete sa piblik. Dezyèm remak ke m fè, se jan pwogram nan li fèt lan, li vin sanble pwogram Klass vrèman. Li vin sanble pwogram Klass daprè jan Richie pale. Li vin sanble pwogram Klass. Donk, m panse, si kreyòl la li aksepte jwe, se nan pwogram Klass ou aksepte jwe, e ou jwe avan. Epi tou, ki pwoblèm ki gen nan jwe avan ou pa? M panse se pou moun yo, se moun ki pa vini bonè. Donk, fè pwomosyon, mande moun yo vin bonè menn. Paske djaz yo, se pa, kite m di, se pa sèlman ak kreyòl la. Se pa sèlman kreyòl la ki gen pwoblèm sa, se tout djaz nan biznis lan ki gen pwoblèm sa, pwoblèm jwe avan. Ebyen kisa n ka fè lè konsa? Selon mwen menm, se fè pwomosyon, mande moun yo pou yo vin bonè. Apre sa w fin jwe, si w vle rete, ou rete, si w pa vle rete, ou ale. Selon sa k di nan kontra la. Selon sa k di nan kontra la. Oubyen, m t ap tande Wilfrid ki t ap pale, ki te di kote Mayko te vin avèk yon solisyon pou li menm, pou djaz pa l la, pou Vibe, ke m wè ki fè sans. Si w pa vle jwe avan, e ou pa vle ouvri, gon pakèt jèn atis. Ou pale avèk pwomotè la, ou di pran yon jèn atis fè ouvri. Pran yon jèn atis fè ouvri epi ou jwe aprè jèn atis la, aprè sa lòt djaz la li fèmen. Epi pwoblèm sa li rezoud. M panse se yon pwoblèm nou dwe rezoud. Sa yo se sa m panse de deklarasyon pa Ti Joe a. Pou Richie li menm, Richie byen reponn. Richie byen pale. Se yon sèl bagay ke Richie fè ke m pa apresye. Petèt, m pa di l pa t dwe fè l non, tande byen sa m di nou, ke mwen menm mwen pa apresye, m panse ki pa t gen plas li, ki pa t nesesè. Paske Richie pa t konnen Ti Joe ta pral fè deklarasyon sa. Li pa t konnen. Sa vle di, yo te gen yon show yo te prepare jan yo t ap kòmanse show a. Si Aprè Kreyòl la fin jwe epi Ti Joe fè deklarasyon sa, lè Klass vin monte li menm, m pa gen pwoblèm Richie pale pou klarifye yon seri de bagay ki fè sans, ke m konprann, ki lojik. Men, lè Richie fin pale konsa, yon fason ki trè saj, li eksplike tout bagay, epi enpwovizasyon ke li vin fè aprè a, ke mwen menm m wè ki pa gen plas li. Paske o kòmansman, li sanse kòmsi bay Ti Joe oubyen bay kreyòl la respè a menm jan kreyòl la te ba li l la, ki se yon plis. Epi lè l fin pale, e mizik ke li fè entwodiksyon an, m pa konnen si l te fin jwe l paske se nan ti bout videyo a m wè l, e m wè l pa t gen plas li. Sa son mwens kòmsi nan kòmansman li ba li bay respè a epi nan fen an li li bay li li retire l. Sa vle di nou konnen nan matematik plis pa mwens li bay mwens. Se sa k fè m di selon mwen menm e sa li pa t gen plas li. E mizik ke Richie vin enpwovize aprè a E asireman li pa t nan show a. Asireman li pa t nan show a. E si tout fwa li te nan show a, sa vle di Klass gon lòt bagay dèyè tèt li. Si tout fwa sa te nan show a, Klass gon lòt bagay dèyè tèt li. Paske li pa t konnen si Ti Joe ta pral fè deklarasyon sa, donk yo pa t ka prepare yon show konsa ki pral kòmanse yon show konsa. Pandan ke gon djaz ki fin jwe avan w. Si tout fwa l te konsa, gen yon bagay nan dèyè tèt Klass. Se sa k fè, m konnen Richie pa yon moun konsa. Richie se yon moun ki toujou pou lapè, donk m pa kwè ke l ta pral prepare yon show konsa. Se sa k fè mwen, La, m panse ke, selon mwen menm, sa li pa gen plas li. Li pa gen plas li. Lòt bagay m ap ajoute ankò. Gen, pwoblèm sa li fasil pou rezoud. Kiyès k ap jwe avan ou pa, sa li fasil pou rezoud. M pral di nou poukisa. Pwoblèm sa li pa janm ka rezoud toujou, se paske nan biznis lan, yo pa vle ba l yo pa vle bay chans avèk jèn atis yo, jèn ki gen talan yo. Yo pa vle bay chans avèk yo. Si yo ta bay chans avèk yo, pwoblèm sa li t ap rezoud deja. Paske gen yon pakèt, yon pakèt jèn atis kòmsi ki bezwen monte ki pap gen pwoblèm pou yo ouvri yon, pou yo ouvri yon pwogram konsa, yon bal, whatever tip d'activité ke l ye a. Nou konnen jèn yo gen talan, nou konnen yo kapab, pouki nou pa pran yo, nou mete yo ouvri? Yo pap gen pwoblèm sa pou yo ouvri. Yo pap gen pwoblèm sa. Yo pap gen pwoblèm sa. Paske djaz k ap kriye kounya yo pa vle ouvri, gon moman ke yo pat gen pwoblèm pou yo te ouvri. Sa vle di, bay chans avèk jèn atis yo, jèn djaz yo, bay chans avèk yo pou yo ka vini, pran yo pou yo ouvri pwogram yo. Epi nou n ap bay gwo djaz yo jwe aprè, n ap bay gwo atis yo jwe aprè ki pa yon pwoblèm ditou. Men non, nou rete nan lide pa bay chans avèk lòt monte a, sa vin fè nou toujou rete antre nou n ap goumen pandan ke lòt yo, si n te ba yo chans pou yo monte, yo t ap vin ede nou rezoud pwoblèm yo. Bay chans avèk jèn atis yo, jèn djaz yo pou yo ka vini, yo ouvri, sa ap ede nou rezoud pwoblèm nan epi yo menm tou n ap ba yo vizibilite a, n ap ba yo aksè a pou yo vann tèt yo tou, paske yo gen talan. Pouki n pa fè refleksyon sa? M konnen nou fè l. Nou sèl, nou fè refleksyon an, nou sèlman pa fè aksyon an. Paske se nan menm lide, e se nou menm ki pou la, nou menm ki pou rache, nou menm ki pou separe. Pandan ke gen yon pakèt jèn atis ki gen talan, yo gen talan. Èske Roody se yon fenomèn? Carel fè yon pòs pou l di, paske Roody fèk rive yon milyon abòne sou chanèl YouTube li a. Epi Carel di li kòmanse 2010 epi kounya gade chif li, jiskilè moun ki gen mezirèt yo ap aksepte y ap di ke Roody se yon fenomèn. Anpil moun reponn, gen yon gwo deba la k ap di Roody pa fenomèn, Roody pa yon fenomèn. Kisa m panse mwen menm? E lè m al fè rechèch, m pa vle fè videyo sa long, m p ap bay twòp detay, men lè m ap chèche ki kritè ki dwe respekte pou nou ka konsidere yon atis tankou yon fenomèn, ebyen Roody se yon gwo bout tonton fenomèn. Roody se yon gwo fenomèn. M pa pral konpare l a pèsonn, paske m te fè yon videyo deja kòmsi fòk nou sispann lè n ap pale de yon atis pou nou fokis sou atis la, pou nou sispann konpare l avèk yon lòt, paske valè atis la pa depann de lòt atis ki anfas li a, li depann de li menm menm, kòmsi fòk nou fokis sou li, de moun n ap pale a, kòmsi wè feblès li, wè fòs li, wè tout bagay, kòmsi wè atis lan. Nou pa oblije al konpare l avèk yon lòt pou nou wè bagay sa yo. Pou nou wè kalite atis lan, nou pa oblije konpare l avèk yon lòt. Nou pa oblije fè sa. Depi y ap pale de Roody, fenomèn nan, otomatikman Wendyy gentan monte, Baky gentan monte, Fantom gentan monte nan konvèsasyon an. Non! Fòk nou sispann avèk bagay sa yo. Mwen di nou sa, fòk nou sispann. Lè n ap pale de Roody, n ap pale de Roody. N ap pale de Baky, n ap pale de Baky. N ap pale de Wendyy, n ap pale de Wendyy. Se sa k fè w ap wè, Wendyy soti albòm ni la. Wendyy soti albòm nan. Baky pa menm fè yon tweet. Baky pa menm fè yon post. Apa de madanm ni pafwa ki fè ti tweet, ki monte live. Apa, men Baky li menm li pa janm soti tèt li, li pa di anyen, li pa fè anyen. Sepandan, Baky rete menm nivo avèk Wendyy konsa, nan konvèsasyon an. Se Baky, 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 Baky. Men Baky pa fè anyen. Pouki nou pa sèlman pale de Wendyy pou n di ok albòm nan bèl, men tèl mizik, analize mizik yo, men nou kòmsi pou yo wè valè, grandè yon moun fòk yo konpare l avèk yon lòt. Sa li pa fè sans. Li pa fè sans. Fòk nou aprann wè moun nan li menm menm, valè l yo, kapasite l, li menm, kalite l yo kòmsi e moun nan. San n pa konpare l avèk yon lòt. Mwen di nou sa, se sa k fè, se sa k kreye tout bif sa yo. Se paske nou pa konn fason pou nou apresye yon atis san n pa konpare l avèk yon lòt atis. Nou pa konnen kòman pou nou apresye èv yon atis san n pa konpare l avèk èv yon lòt atis ki pa fè sans ditou. Fòk nou aprann kòmanse renmen moun nan pou sa l ye, se pa lè n konpare l avèk yon lòt. Selon mwen menm, Roody se yon fenomèn. Paske Roody, tout kritè yo, li respekte yo pou l se yon fenomèn. Roody fè anpil chanjman nan biznis lan, ke m pa bezwen menm mansyone, nou menm nou konnen yo, nou konsyan de yo. Roody fè anpil chanjman nan biznis lan. Roody chanje langaj, kòmsi li gon enfliyans nan langaj, kòmsi jan moun ekri kounye a. Se sa k fè w ap wè gon seri de tèks, ou ka wè yon atis ap chante yon mizik, epi tèks la, depi jan, pa menm tèks la, menm melodi yon seri de bagay, yo di, oh, sa sanble a Roody. Paske li gon enfliyans kòmsi li gon koulè ke l vin avè l. Li gon koulè ke l vin avè l. W ap wè depi sa sonnen, yo di, oh, sa sanble a Roody. Sa sanble a Roody. Sa vle di li gon koulè ke l vin avè l. Sa vle di gon chanjman ke l fè. Roody rive sou anpil moun. Roody rive sou anpil moun. 1 milyon abòne, sa vle di anpil. Yo tande l anpil. Donk m pa fè videyo sa a long, men selon mwen menm, m gen menm pozisyon avèk Carel, avèk tout lòt moun ki aksepte ke Roody se yon fenomèn yo, mwen gen menm pozisyon avèk moun sa yo. Selon mwen menm, daprè tout kritè yo, daprè sa ki, daprè ki kritè ki dwe respekte pou di moun sa se yon fenomèn, m panse Roody respekte tout, Roody se yon fenomèn. Roody se yon fenomèn. Èske se sèl atis nan jenerasyon pa l la ki se fenomèn? Se pa sa m di. Se pa sa m di. Ka plen lòt ankò men kounye a se de Roody n ap pale. Lè n ap pale de lòt atis yo, nou ka di yo se, si yo se fenomèn ou pa. Men pou mwen menm, selon mwen menm, Roody se yon fenomèn. Bob Kayou. Bob Kayou soti yon dènye mizik la ke m t ap tande. M panse fòk nou kòmanse apresye jan de talan sa yo. Moun nan, li ka gen lòt pwoblèm. Li ka gen lòt pwoblèm ke m admèt paske pa gen moun ki pafè, pa gen moun ki sen. Anpil moun gen kote, gen sa m genyen, yon lòt moun pa genyen, gen sa yon lòt moun genyen, mwen menm mwen pa genyen. Men, lè n ap pale de talan, fòk nou aprann apresye talan yo. Bob Kayou, selon mwen menm, se yon bèl atis. Se yon bèl atis. Nou tout se Ayisyen. Nou tout ta sipoze ap sipòte atis ayisyen parèy nou yo. Pe enpòt li se atis prefere nou ou pa, nou ta sipoze gade èske l gen talan epi si n ap voye l monte pou n voye l monte. La Repiblik Dominikèn, atis la mèt pa gen talan, depi l gon bagay li ka fè pou l bay yon plezi, yo, tout pèp la sipòte l. Men nou menm lakay, nou mèt wè moun nan gen talan, men kòm se pa moun ki atis prefere nou an, e nou pap sipòte l. M panse nou ta sipoze fini avèk bagay sa yo. Donk, an nou sipòte e atis nou yo, nou twouve ki gen talan, ki merite sipò yo. Bob Kayou se youn nan atis ki merite sipò yo. Donk, ann al sipòte l. Li merite sipò yo. Sa fè m ap envite nou al tande dènye mizik ke li sòti a ki se Mete kran pou n bif. Se yon ekselan mizik, pwodiksyon an, selon mwen menm, se yon bèl pwodiksyon e melodi yo, vibe yo, al tande l. Nou p ap regrèt. Malerezman m pa ka jwe l, m pa ka jwe l la pou nou, sinon m t ap jwe l pou nou, men al tande l, nou p ap regrèt. Se yon bèl travay, yon ekselan travay. Mwen envite nou tout, nou tout k ap gade videyo sa a, al tande dènye mizik ke Bob Kayou li menm li soti a e pataje l konsa pou plis moun ka tande l paske e lè nou jije ke moun yo gen talan konsa fòk nou sipòte yo. Mèsi, m renmen nou anpil, mèsi paske nou te pran san nou, pran tan nou pou nou tande e sa m panse yo e pataje videyo sa avèk lòt moun konsa yo menm tou yo ka konnen kisa m panse epi nou ka di kisa nou panse tou anba videyo m yo, m pa gen pwoblèm avèk sa, nou ka kont yon bagay mwen di, pa egzanp m sot di ta Bob Kayou gen talan la, si pou selon nou menm Bob Kayou pa gen talan nou ka di sa anba kòmantè epi n ap fè deba epi nou pral wè kisa ki talan ansanm nan kòmantè yo oubyen m ka fè lòt videyo kisa k gen kisa ki talan, kilè yon atis gen talan, kilè yon atis pa gen talan. Donk nou ka fè deba sa ansanm paske sa l ap l ap l ap itil anpil, l ap itil sosyete a anpil. Mèsi e mèsi paske n gade videyo a jiska lafen, pataje l, kòmante, like li epi di m kisa nou panse. Mèsi, babay, m ap ba nou randevou pou yon lòt videyo. Peace and love. Peace and love. Bat bravo silvouplè pou kreyòl la, se te yon reyèl plezi pou m t avè nou aswè a, yon gwo bravo pou tout fanatik kreyòl la k fè deplasman an la kounye a, menm akèy la, fanatik kreyòl la pral deplase, li pral danse avèk Klass ki pral kontinye sware a. Fò m di nou ke men menm avèk Patrick Fab ki siyen kontra aswè a, we have a deal, we have a deal, we have a deal. E m ap di l an piblik devan tout moun, se ke aswè a m jwe avan, men next time m ap jwe ak Klass la, se Klass k ap jwe anvan. Si Si deal sa pa respekte, it might be the last time that you guys see this lineup because it doesn't make sense at the end of the day. Ok? Nou fè sakrifis la, nou jwe avan, and it's okay, it's alright, it's all good. We have no problem with that. But next time we're playing with Klass, we are closing the show. Thank you guys. I love you guys. I love you very, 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 very much. Tout fanatik nan sal la, bat yon gwo bravo pou kreyòl la, silvouplè. Kreyòl la, kreyòl la. Yes, I. Bat yon gwo bravo pou Ti Joe. E mwen yo pa peye m pou m pale, yo peye m pou m jwe konpa, m pral jwe konpa. Sèl bagay, m ta swete lè kreyòl la ap fè fèt, lè Ti Joe ap fè yon fèt avèk kreyòl la, l envite Klass vin jwe. Paske Ti Joe fè anpil fèt, kreyòl la fè anpil fèt, yo poko janm fè yon fèt pou yo envite Klass vin jwe. M ta renmen yo envite Klass vin jwe epi Klass ap pran li ouvè fèt kreyòl la. San pwoblèm. Fèt sa lè l te si kontra siyen, se Klass sèlman ki t ap jwe. Yo di nou y ap ajoute kreyòl la, nou di ba li. Epi kounye a s on pwoblèm. Nou reyalize ke tout pwoblèm nan se Klass yo toujou ap lonmen non. Gon seri de djaz ki pa jwe a djaz, nou menm nou jwe a tout moun. Ankò yon fwa bat yon gwo bravo pou kreyòl la silvouplè. Yes I. Ti Joe, next time w ap fè yon fèt, envite Klass n ap vin ouvè pou ou cheri. Yo di w jwe konpa. W ap rablabla.